bonswa, sa depan de lè ou pral gade videyo sa. Byenveni sou chanèl Miguel Jean Baptiste la. Jodi a nou vin avèk yon videyo pou ou jodi a sou chanèl la. Pa bliye ou menm si w potko abòne avèk chanèl la, nou envite w fè sa kounya. Pataje l avèk zanmi w yo, like, kite yon kòmantè pou nou. Nou remèsye w paske nou konnen w pral fè sa kounya. Jodi a, nou vin avèk yon videyo pou tout moun k ap viv nan Chili ki ta bezwen solisite sètifika bòn vye mès yo anbasad Ayiti a, san yo pa mande okenn moun sèvis, san yo pa ale anbasad la, paske nou konnen pou n antre anbasad la, fòk nou gen yon sit pou nou antre pou n ka solisite lè a. Ebyen yon moun ki pa konnen l, jodi a nou vin avèk mwayen pou ou, kòman pou fè l, pa ki mwayen pou pase. Kit ou te sou telefòn, kit ou te sou laptop, kit ou te sou yon konpitè. Ou menm ki pa ka fè l sou telefòn ou, ou pa gen laptop, ou pa gen konpitè, kisa w ap fè? W ap pral annik ale nan yon sibè kafe, ebyen, ou sèlman ou pral peye pou yo enprime fèy la pou ou, se sèlman ou menm ou pral plen afè w pou kont. N ap mande w swiv videyo a ansanm avè nou jiska lafen pou w kapab konprann, pou w wè kòman ou kapab fè l. E avan nou antre nan detay ansanm avè w, n ap mande w pa bliye abòne avèk chanèl la, ou menm si w potko manm, enskri l. Epi envite yon zanmi w enskri avèk nan chanèl la, epi lè ke nou lage yon videyo, se pa ou menm ki pou al di l men sa nou te lage, li menm l ap kapab wè l pou kont. Se te yon plezi pou te kapab rann nou sèvis la, se sèl mwayen ou kapab ede nou pou nou avanse avèk sa n ap fè a. Premyèman, nou ale sou Google Chrome, nou tape, n ap tape W W W pwen ambassadhaiti pwen cl. Nou wè li? Nou wè kote li parèt anlè a? Ebyen, otomatikman m genyen l, m parèt anlè a, m ap fè klik sou li. Epi, n ap ret swiv avè m. Pa bliye timoun, m envite nou abòne avèk chanèl la. Paske se sèl fason pou kapab ede n pou n avanse. Epi n ap moute li. Ou pa benyen peye moun fè sa pou ou, se sèlman ou menm menm ou pral fè l. Ou menm menm ou nik rale telefòn ou, kèlkanswa ti telefòn, ap ka fè l pou nou. E pa tout bagay pou n ap peye moun fè pou nou, bagay sa yo. Se yon bagay ki trè fasil pou n al pran randevou nou pou kont nou, bagay sa yo. Epi, nou ale la menm, nou wè li, kote yo make Huella Digital. Epi, nou klike. N ap tann li ouvè. Ok, otomatikman l ouvè, li tou ba nou senbòl peyi a. Bon, nou wè li. Kounye la, n ap moute l. M ap moute l pou nou, pou nou ka wè plis enfòmasyon. Men ni, kounye la, kisa n al fè? N ale nan Cómo registrar mi huella digital. Ebyen, kounye la, kisa n fè? M ale la. M klike ankò, bon, otomatikman l moute. Otomatikman l moute, m ap ouvè l pou nou pou n ka wè l. M ap ouvè l pou nou. Men ni. Premyèman, kisa yo mande nou? Yo di nou se 2 kopi paspò nou, 2 premye paj yo, e premye paj yo, avèk yo di w konsa, avèk kanè idantifikasyon ki se kanè chilyen an, ou konprann? Avèk yo di w konsa, avèk ak de nesans ou, oubyen estrè dachiv ou. Nou wè li? Epi, dezyèmman ankò, yo di nou 2 bout foto paspò, 35 milimèt pa 45 milimèt. Epi resi bankè a. Resi nou fè depo bankè a. Sa vle di ke nou konnen ki se frè bankè a ki se 25 dola. Men nou konnen lè nou fè, pou nou fè pwosesis sa, fòk nou genyen lajan gentan sou kont la. Poutèt a resi y ap ba nou, se avèk resi sa, nou pral kapab mete nimewo resi a, yo pral mande nou, m pral moutre ki kote yo pral mande nou, ki kote nou pral mete l. Ok. Premyèman, ki sa yo di nou la? Lè nou vin rive anba a, men yo ba nou nimewo bankè a, yo di w toutes les frais sont payés au Banco de Chile. Sa vle di ke fout ba yo, nou gen pou n peye yo nan Banque de Chile. Tout frè yo. Bon, yo tou ba nou kont la la, ou konprann? Yo di w, lè fini, yo di w, yo gentan di w sa tou, avant de remplir le formulaire, il est obligé de vous munir de votre reçu bancaire. Ok. Nou wè li? Ok. Kounye la, m ap ouvè l avè nou pou n ka wè, pou n ka plis, gen plis enfòmasyon, nou ouvè l. Nou wè kounye la, premyèman, kisa yo di nou? Yo mande nou non, prenon. Tout moun konn non yo, sa, depi wè m fin mete sa, moun kapab fè l pou nou. Nou menm nou kapab fè l, paske moun, nou menm nou konnen, yo mande NIF nou, yo mande w, apre yo fin mande w NIF ou, eseye li, ban m ouvè l toujou. Yo vin mande w dat de nesans ou. Yo fin mande w ki kote direksyon Ayiti. Ou konprann? Apre sa, yo vin di w ankò chwazi direksyon Ayiti, isit Chili. Ou konprann? Apre yo di w telefòn Chili, telefòn Ayiti. Apre yo fin di w telefòn Chili, telefòn Ayiti. Epi, kounye la, eskize. Epi, pandan w fini, ou kontinye ap moute l. Kounye la, nou pral nan manman penmba atò. Manman penmba ki sa l ye? Yo di w konsa, chwazi, oubyen seleksyone. Kisa w ap seleksyone a? Se lè a. Ou wè li? Chwazi les dates du rendez-vous de l'ambassadeur. Kounye la, ou al nan chwazi a la, oubyen seleksyone a la. Ou a vin la, ou wè li moutre nou li, ou fè klik la. Nan ti pwent sa. Epi lè sa, yo vin ba nou tout lè yo ki disponib la. Nou wè yo? Tout lè yo ki disponib la. Chwazi, seleksyone. Kounye la, kisa nou fè? Nou menm ki konnen lè k ap bon pou nou an, nou pa oblije kite se moun yo k ap ba nou, nou menm n ale, nou nik chwazi lè k ap bon pou nou an, epi bagay sa. Epi otomatikman ou fin chwazi li, ou pran youn, epi ou fin pran li, epi w ale la, w al mete email. Ou mete email ou, epi yo di w konfime email la ankò. Wè li? Yo di w konfime email la ankò. Sa vle di ke m ouvè l gwo pou moun yo, pou n kapab wè, pou n pa kite moun, n avèk yon telefòn ki gen kapasite nan men nou, pou nou, pou n sispann peye yon seri de bagay, fò n aprann fè bagay yo pou kont nou tou. Ou konprann? Ou wè sa m te di nou an, kounye la yo vin mande nou nimewo resi bank la. Sa vle di ke nimewo kote nou te fè depo a, paske nou konnen nou gon nimewo, lè sa ou pral vin mete l la. Men ni. Men ni. Ou pral mete l la, ki se nimewo a. Epi, apre ou fin mete l la, ou pa fè anyen ankò, ou voye l ale. Otomatikman ou voye l ale, ou wè li, li di w envoyer le formulaire. Depi ou fin voye l ale, se sèlman pa gen anyen ankò timoun, se rete, n ap rete tann rezilta imèl la Y ap voye konfime nou lè a. Se sa sèlman. Y ap voye konfime nou lè a. Se konsa moun pran randevou nan anbasad Ayiti nan Chili. Se konsa l ye. Paske nou konnen moun yo renmen goumen bagay sa yo, lè y al anba fè bri, epi yo vin oblije voye bay yo yon lòt fason. Ou konprann? Pa bliye n ap di w konsa, abòne avèk chanèl la. Se sèl fason w te kapab ede nou pou n kapab fè sa. Jodi a nou vin moutre w kòman pou w fè sa pou kont ou. Ebyen, si w gen kèk bagay ou pa konprann, ou bezwen èd nou, wa kite kèk kòmantè pou nou anba videyo a. Epi nou menm na fè w repons. Na fè sa k posib pou nou, pou nou wè kòman nou kapab ede w. Paske nou kite tout done a pou nou, mezanmi, mes amours. Pa kite se moun k ap fè pou nou. Nou gen dwa fè l ni nan cyber café, ni sou yon konpitè, ni sou telefòn nou. Oubyen si nou moun telefòn nou wè nou pa kapab, se sèlman n al nan cyber café, epi nou pran ni, nou ouvè sèlman nou peye, nou peye sèlman enprimi fèy la sèlman pou nou pa peye moun fè pou nou pran randevou nou pou kont nou. Nou konprann? Ebyen, nou mande w, si w te renmen gade videyo a, kite yon like pou nou, epi kòmante, pataje l avèk zanmi w yo. Epi pa bliye abòne nou, se sèl fason w kapab ede nou pou nou kapab avanse. Se te yon plezi. A la pwochèn, n ap vin avèk yon nouvo videyo pou nou. Rete branche.